Bonjou, bonswa tout moun, sa va depann nan ki lè n ap al gade ti videyo sa. Wololoy, moun Petyonvil, kòmanse prepare nou pou nou kouri. Kòmanse chache bòt, kòmanse chache tenis, kòmanse chache ekipman spò, paske nou pral kouri, e n ap kouri, nou pral mouri. E kay nou pral boule, moun Petyonvil. Yo pran kriswa, wi, la anba je nou. Pèp ayisyen, nou toujou nan zafè nèg anwo, pa nan zafè nèg anba, nèg anba, pa nan zafè nèg anwo a. Nou pa wè peyi nou an fin kraze, nou pa wè Pòtoprens fin kraze, nou pa wè yo fin pran Pòtoprens nan men nou. Kòmsi nou kite de twa grenn vagabon, de twa grenn santi pise ki pot non gang ki bay tèt yo non e Viv Ansanm, kraze yon peyi plat atè nan men nou konsa. Pèp ayisyen, nou pa wont, fanm vanyan, gason vanyan, m konnen. Nasyon vanyan sa ke m konnen ki genyen. Yè swa m ap gade katastwòf natirèl sa, yon mare moun, yon popilasyon moun k ap sot kriswa, k ap monte granmoun, ti bebe, jenn. Ey, pèp ayisyen, nou pa gen gazolin, nou pa gen boutèy, nou pa gen klou gagit, nou pa gen sab, nou pa kapab prepare kòktèl molotòv. Si tout moun sa yo m wè a, ki t ap soti kriswa, kouri monte, si chak grenn nan nou, granmoun kou timoun, fanm kou gason vanyan, nou t ap pran kòktèl molotòv sa, nou t ap voye yo nan direksyon kote gang yo ye a, nou t ap fè dega. Nou t ap pote viktwa jounen jodi an la, maten an la, se kè kontan k t ap genyen nan mitan pèp ayisyen, kit sila k ap viv aletranje, kit sila k ap viv nan dyaspora. Nou pa sispann kouri. Apre yo fin pran Petyonvil, yo pral pran Peleren, Fèmat, Laboul, Tomasen. E se sa n ap tann ki rive, e se sa k ap rive. Se yon sèl kote ki kanpe jiska prezan, se moun Kanapevè. Gason vanyan nan Kanapevè, nou retire chapo ba devan yo. Ban m di nou klè, si nou poko janm konprann sa k ap fèt la, ban m di nou. Leta p ap regle anyen pou nou. Si se n ap tann se polisye ayisyen ki pou delivre nou, nou fèk kòmanse kouri. Yo fèk kare boule pitit nou, boule mari nou, boule sè nou nan pwòp figi nou. Yo fèk kare pitit nou, fèk kare pran bal mawon lè y ap sot lekòl. Pèp, se pèp ki bay pouvwa. E se pèp ki pran pouvwa. Se nou k pou leve kanpe, pèp ayisyen. Se nou ki pou leve kanpe, Ameriken, Lafrans, e Meksik, e tout, e Kenyen, yo p ap retire nou nan sa nou ye la. Se nou menm ki pou degaje nou, retire tèt nou, goumen. Sa k mouri, mouri, sa k viv, viv, men degaje nou, se nou k pou libere Ayiti. Se nou k pou retire pèp sa a nan sa l ye la. Pa bliye like, pa bliye abone. Pa bliye kite yon kòmantè. N ap wè nan pwochen videyo.